Yep, yep, nou pote bon nouvèl pou ou. Aprè m te fin pèdi zanmizèl mwen an, si m pa twonpe m nan mwa out, nan Marmelade. Bon, Bondye fè nou gras, nou gon lòt zanmizèl. N ap eseye zanmizèl sa, w a di m si imaj yo bon. Si w santi imaj yo bon, ale nan kòmantè a, di nou imaj yo bon. Men n ap eseye abitye avèk zanmizèl la toujou paske li lejèman diferan avèk sa n te gen anvan. Tout sa se pou nou ba w bon sèvis nan videyo, nan kontni n ap ba ou yo. E Bondye fè nou gras, nou jwenn yonn, e men se avèk anpil difikilte, ou konnen. Bagay yo pa fasil, e yo koute trè chè tou. Mwayen nou pa genyen, nou oblije depanse, dèfwa nou prete tou, e pou nou ka fè sa mache. Lè w ap gade sou dènye videyo nou yo, se pa vi nou fè pase sa, sa vle di mwayen yo fèb, men nou pa ka pa sèvi w, nou pa ka pa ba w videyo yo. Si ou menm pandan 6 dènye ane ou kontan de sèvis ke Videyo Peyi ba ou nan montre w peyi a, e fè nou konnen sa nan kòmantè. Lakay se lakay, se la nou premye eseye zanmizèl la. E bon, ou ka wè yon ti kras videyo nan vilaj peyi a, e avèk zanmizèl la nou filme l, men talè a la m santi fò m te fè yon ti filme vil Senmak. Se premye fwa m sanse filme deyò avèk li. La w ap gade Senmak, ou pral gen pou wè plis videyo sou Senmak. E avèk zanmizèl sa a nou fèk genyen an. Gen yon dwòn pa fasil nan moman sa yo, paske yo koute trè chè. E Bondye fè gras, li fè nou jwenn youn achte. Epi kounye a, n ap kanpe pou nou ba w sèvis. E ou merite paske fò n fè kontni yo byen. La w ap gade rue Geffrard. M gentan kòmanse travay avèk dwòn nan la. W ap gad rue Geffrard, travèse rue Geffrard. Adwat, ou gen rue Christophe. Agoch, ou genyen wout nasyonal nimewo 1 an ki chaje avèk veyikil. Konstriksyon sa w ap gade a, gwo konstriksyon sa ki kole avèk simetyè la, se konstriksyon legliz di Nazareyen. Ou pral pase, oh, nou apèn pase l la. E gwo konstriksyon sa ki poko acheve. La se wout chemen nèf. W ap gade mòn Fò de trè lwen la. Bon, se ti pale tou piti n ap fè sou videyo sa, jis pou nou kapab eseye zanmizèl la, pou nou montre w kòman nou menm nou t ap eseye l. Epi kounye a n ap eseye l avèk mikwo. Si w renmen imaj yo, w a fè nou konnen. Men nou la pou n sèvi w, w a va kontinye priye pou nou pou ke Bondye pwoteje zanmizèl sa a. Pou sa k te rive lòt la, marmelad la, li pa rive l. E se t on chagren. Chagren an li menm li prèske pase. E pou l pase, se anpil kontni pou nou kreye pou ou nan moman sa yo la. Anpil, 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 anpil kontni nou oblije kreye pou ou. Ou ka gade peyi a, kèlkeswa kondisyon an, nou dwe kontinye travay pou ou. Ke l riske ou pa, n ap fè travay la paske se devwa nou antanke Ayisyen pou nou voye yon imaj pozitif pou peyi a. Pou ou menm k ap viv aletranje pou w ka wè peyi a. Gade yon kouche de solèy nan Senmak. Èske w wè l? Antouka mèsi, c'est parti. Nou pral kreye plis kontni, w ap wè plis bagay. Bondye beni w. Peyi mwen.